Byenvini sou VIP Chanèl la. Nou gen pou responsabilite enfòme w epi fòme w de tout sa ou dwe konnen. Videyo jodi a se yon pwoblèm n ap prezante w, w ap eseye jwenn solisyon an, konsa w ap gen chans pou genyen 50 dola ameriken. Nou deside bay li pou fete 18 me w. Avè l w ap achte yon drapo epi ou fete 18 me w menm jan avèk tout ayisyen. Non, manti, 50 dola w ap pou ou, ou kapab fè sa w vle avè l. M just di yon bagay pou nou te ka ri. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Ann ale nan sijè prensipal la. Gen yon fanmi ki gen 4 moun. Y ap viv nan yon zile oubyen nan yon il ki antoure avèk dlo. Men, se yon manman avèk yon papa epi 2 pitit. Mwen pa bezwen di nou non yo paske li pa nesesè. Manman pou kò l li peze 100 gram, papa tou li peze 100 gram. Chak pitit yo peze 50, 50, sa vle di yo de a pou 100 gram. Zile kote y ap viv la vin tèlman danje, yo deside kite zile a pou y al viv yon lòt kote. Men, yon sèl mwayen ke yo genyen, se pran yon ti batiman ki pa ka pote plis pase 100 gram. Wi, li posib pou yo tout la ale san yo youn nan pa rete. W ap sèlman di kòman y ap fè ale, konsa w ap gen chans pou genyen 50 dola ameriken. W ap voye repons ou a nan nimewo sa sou WhatsApp, gen yon moun k ap analize l e rapid vit l ap fè w repons. Si repons ou a se pa sa, y ap sèlman di w echèk. Men si toutfwa w genyen, y ap mande w tout done w yo pou yo depoze kòb la pou ou byen rapid. Si w Chili, li ankò pi fasil pou jwenn kòb sa. W ap sèlman gen bezwen nimewo kont ou pou yo depoze l pou ou byen rapid. Men, si w Ayiti, li ankò pi fasil, y ap gen bezwen nimewo kont an bank ou pou yo depoze l pou ou byen fasil. Men, si toutfwa w pa gen yon kont an bank, y ap gen bezwen nimewo kat ou pou yo fè transfè a pou ou byen fasil. E si toutfwa w pa gen youn nan sa wè m sot di yo la, ou pa ka pa gen yon zanmi w ki pou pran kòb sa pou ou kanmenm. Deja m ap swete nou bòn chans, n ap wè nan yon lòt videyo ki ap repons videyo sa touswit. Wi, li posib pou yo tout la ale, pran san w, pran tan w pou jwenn rezilta. Pa bliye videyo sa disponib apati de jodi a pou rive 17 me 2021. Bòn chans, n ap rewè ankò. Yon gran mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo a, sa pwouve m ke li te vrèman enterese w, n ap rewè pou yon lòt videyo e sesi se sou menm chanèl la.